Bonjou tout moun, bon samdi, Misi Dye ansanm avèk nou. Jodi a m ap li nan Pwovèb 20 an kreyòl. Twòp bweson fè ou pase moun nan betiz. Twòp gwòg fè ou pete kabouyay, fè lòbèy. Lè ou sou, ou aji tankou moun fou. Lè yon wa an kòlè, se tankou yon lyon k ap gwonde. Moun ki mete l an kòlè a, se pwòp tèt li l ap fè mal. Se bèl bagay lè yon moun evite diskisyon. Moun san konprann toujou ap chache kont. Parese pa pare tè li lè pou l te pare l. Li di, Fè twò frèt. Lè rekòt rive li pa jwenn anyen nan jaden l. Lide yon nonm gen nan tèt li se tankou dlo nan yon pi byen fon. Men, yon moun lespri ka rale yo mete yo deyò. Anpil moun ap mache di jan yo se moun serye, men ou pa fasil jwenn yon moun ou ka fè konfyans. Lè yon papa se moun serye, li fè sa ki dwat, sa bon nèt pou pitit li yo. Lè yon wa chita sou fòtèy li, l ap rann jistis, li wè sa ki mal ak sa ki byen. Ki moun ki ka di, Mwen lave konsyans mwen, mwen wete tout peche ki te sou li? Seyè a pa ka sipòte moun k ap sèvi ak de pwa de mezi. Yon timoun moutre ou sa l ap soti nan sa l ap fè. Ou ka di si l ap serye, si l ap bon. Se Seyè a ki ban nou je pou nou ka wè. Se li menm ki ban nou zòrèy pou nou ka tande. Pa renmen dòmi twòp pou ou pa vin pòv. Souke kò ou, w a jwenn kont manje pou ou manje. Lè moun ap machande, machandiz pa janm bon. Fini yo fini achte, y ap mache di jan yo fè yon bon zafè. Lè yon moun ki gen konprann ap pale, sa gen plis valè pase kantite lò ak pyè ki koute chè. Si yon moun sòt, jouk pou li aksepte bay pawòl li pou dèt yon etranje, se pou yo pran ata rad ki sou li jouk lòt la peye. Lajan ou fè nan move kondisyon ka dous lè ou fèk genyen l, men, apre sa, se tankou ti wòch anba dan. Pran konsèy, tout sa ou gen lide fè ap mache byen. Pa kouri fè lagè san ou pa konnen sa w ap fè. Bouch alèlè pa kenbe sekrè. Pa mele ak moun ki pale twòp. Moun ki bay manman l ak papa l madichon p ap viv lontan. Richès ou ranmase fasil fasil p ap janm vin yon benediksyon pou ou. Pa janm di se ou ki pou vanje tèt ou. Mete konfyans ou nan Seyè a, l a delivre ou. Seyè a pa ka sipòte moun k ap sèvi ak de pwa de mezi. Sa pa bon pou ou sèvi ak move balans. Se Seyè a ki louvri chemen devan nou. Kijan lèzòm ka rive konprann lavi? Pa prese fè Bondye pwomès, ou ka regrèt sa pita. Yon wa ki gen bon konprann ap rive dekouvri tout mechan yo. L ap san pitye lè l ap pini yo. Se Seyè a ki ban nou konsyans nou. Se tankou yon lanp k ap klere pou fè nou wè tout sa n ap fè. Yon wa ap rete wa si li se nèg serye, si li toujou kenbe pawòl li. L ap toujou wa si li pa nan patipri. Se kouraj ki fè valè yon jèn gason, men pou granmoun se cheve blan l yo ki fè valè l. Move eksperyans ka fè nou chanje, malè ka fè nou vin gen bon santiman. Pwovèb 20. Bon ekout, mèsi, ou menm ki te tande m maten an. A la pwochèn pou yon lòt pasaj.